kesyon, alò, li ale an refere, e gen pwosè ki fèt, dosye a ale nan kasasyon, e kasasyon rann yon jijman, Leta ayisyen se mèt tèren an. E BID genyen tout papye sa yo, paske se yon dosye ke m ap jere depi lè m minis anviwònman. Lè m vin minis finans, mwen finalize dosye a avèk la DGI ki non sèlman reprezante Leta an jistis, men ki avèk lè meri jere les biens du domaine privé et du domaine public de l'État. E genyen 19 fanmi ki te endemnize nan kad pwojè sa a, alò pou tèren an, e lafanmi Nazon, yo jwenn lafanmi Nazon, se yonn nan fanmi ki te endemnize pou tèren an. Etan done ke BID te genyen tout papye yo e Leta tou se pwopriyetè teren an, paske arè de lakou, l'arrêt de la Cour de cassation, li konsakre Leta ayisyen se mèt teren an. Donk, il a fallu prendre un petit temps, paske BID te vle ke nou deklare zòn nan d'utilité publique, ce qui a été fait déjà par les mairies de Limonade et d'une autre commune du Nord, je me rappelle pas trop bien. Bon, n ap fè l, men se kòm enfoncer une porte déjà ouverte, paske tèren an se pou Leta li ye, men kanmenm, pa prekosyon, nou prepare arete a, e arete a li pase deja an Konsèy dè Minis, se sèlman pibliye li rete pou l pibliye. Ce matin, je cherche à avoir une rencontre avec le représentant de la BID pou yo retounen ekri egzekitif la, pou yo di ke yo gen tout papye yo, paske yo gen tout papye yo deja. Yo gen jijman an ke n sinifye yo, yo genyen plan davantaj la, yo gen tout papye ke DGI te dwe ba yo. Se sèlman arete a ki rete. Bon, e pwobableman maten an, nan rankont mwen avèk reprezantan, m a remèt li yon kopi. Men, il était question ke arete a li sòti nan Moniteur depi vandredi. Sa vle di ke posib anilasyon kontra sa a, li kanpe. Donk, se tout bagay oke la jiskaprezan. Non, pou nou menm nan Leta a, paske nou kanmenm se yon gouvèneman responsab, nou pa kab kite yon dosye konsa pou nou ta pèdi yon finansman pou yon senp istwa darete. Tout bagay yo mache deja, men m pa menm konprann pou ki rezon lèt sa a fè tout tole sa a, paske efektivman la présidence a reçu la lettre, et moi-même aussi au niveau de la primature, yo te kopye m sou li, mwen gentan fè kominikasyon avèk reprezantan BID la, mwen mete l ansanm avèk DGI epi le ministère des Finances ki se le ministère de tutelle de la DGI. Donk, m pa menm konprann poukisa tout tanpèt sa a, e pou mwen menm, se yon tanpèt dans un verre d'eau. Trè byen. Nou te sèlman vle pale avè w de sijè sa a. Men, yon ti mo non sou bidjè a, piske kanmenm sa fè lontan la nou ap fonksyone sou yon bidjè rektifikatif e finalman nou gen yon bidjè ki pase nan konsèy dè minis yo e maten an la prezantasyon ap fèt ofisyèlman pa minis finans lan. Men deja gen de kritik sou li pa rapò a ministè travo piblik pa egzanp ki genyen majorite lajan nan bidjè an e nou wè ministè agrikilti prèske pase swat an senkyèm ou sizyèm pozisyon pa rapò a kantite lajan li resevwa nan bidjè an, ministè sante piblik an katriyèm pozisyon e edikasyon tou sa. E kouman sa fèt, kouman priyorite yo defini? Bon, priyorite yo defini deja pa le prezidan de la Repiblik, ni pandan kanpay li, ni pandan tout 3 zan l fè a. Prezidan toujou ap pale de enfrastrikti woutyè, e se travo piblik ki responsab sa. Li toujou ap pale de enèji, e se travo piblik ki responsab enèji nan peyi a. E li toujou ap pale de lagrikilti, travo piblik gon gwo moso nan agrikilti nan men ni, paske anpil travo denfrastrikti agrikòl, ministè travo piblik travay konjwentman avèk le ministè de lenteryè. Mwen ka di w ke se yon bidjè ki koyeran, men etan done fòk gen kritik, e kritik yo, yo toujou bon pou ede w amelyore pèfòmans ou, amelyore, paske ou pa ka wè tout bagay nan peyi a. Ou pa ka wè tout bagay. Fòk ou pran. kontwòl sitiyasyon an, fò w tande tout aktè ki gen sou teren an, fò w tande sosyete sivil la. E malerezman, nou pa t vrèman genyen tan pou nou te prezante bidjè a bay sosyete sivil la jan sa konn fèt. Men, non sèlman maten an, minis finans lan, li pral bay tout eksplikasyon sou li, men tou, nouvo bidjè a ki deja an mouture, a pral fè lobjè de diskisyon avèk toutes les forces de la société civile haïtienne. Dakò. Genyen plizyè sitin Premye Minis ki fèt devan OMRH avèk kò enjenyè yo, kò administratè yo e moun a mobilite redwit yo pou kesyon de lèt nominasyon. M resevwa yon sms, m kwè se pandan wikenn nan, ki di ke genyen lèt yo ki kòmanse pare. Èske se pou tout kategori sa yo nou kòmanse travay e ke lèt yo disponib? Bon, se pou tout kategori yo n ap travay. Pratikman, mwen rive nan primati la e mwen te touche de kesyon sa. Cela doit faire un mois au grand maximum. E mwen travay sou yo, men se de kò ki pa t egziste deja. Sa vle di, c'est une décision du président de la République pou fè rekritman yo dans la transparence e pandan ke n ap respekte konpetans e eksperyans moun yo. Ce sont des jeunes ke nou te pran, e alò ke Leta, ke gouvèneman te pran, nou yo fòme, e yo gen sètifika yo oubyen yo gen diplòm yo nan men yo. Se de moun ki byen wode pou ladministrasyon piblik ayisyèn. Gen yon lo ladan yo ki se SICA ki se sèlman pou le ministère de l'Intérieur pou ranfòse kapasite ministè sa a. Epi gen moun a les personnes à mobilité réduite oubyen les handicapés, paske m pale avèk sekretè deta lòt jou, li di m ke m ka itilize tou lè de konsèp sa yo. Bon, e n ap travay sou yo tou. E gon arete tou ki pou nome yo, ki pou pibliye atribisyon yo. Arete sa li prepare deja e l ap sòti ensesamman. Sa vle di, se yon dosye ki sur le point d'être résolu. Et moi-même, j'étais en contact avec yo tout, paske yo ekri m ase souvan e mwen toujou reponn yo. E sitting nan, se gratis, paske sitting nan, li p ap fè pwosesis la ale pi vit ke sa. E nòmalman, se de desizyon ki te sipoze pran dès le tout début, du moins, cela doit faire un an. Mais cela fait seulement un mois que j'ai été mis au courant e m ap travay sou li. E mwen siyen pa mal de 70 ou 90 lèt deja e ki pral distribye, men tou fòk moun yo pran ti pasyans paske nou pa ka distribye lèt yo pas avan ke arete a li sòti dans le journal Le Moniteur, ce qui est sur le point d'être fait. 15 mwa deja depi CNDDR la sou pye, yo pa janm gen bidjè, wi, e yo mande, bon, pa egzanp la, moun nan pale la, kòm oditè, li di, ki plas nou bay CNDDR la nan bidjè a, èske nou mete mwayen pou komisyon sa? Bon, e moun nan abòde yon kesyon ki trè trè enpòtan pou le gouvernement, pou mwen menm tou kòm premye minis. Men lè gon komisyon prezidansyèl, komisyon prezidansyèl sa li vin depann dirèkteman de la primature. E dans ces cas-là, komisyon yo se yon dotasyon ke yo toujou genyen. On peut pas parler de budget pour la gestion d'une commission présidentielle. E se yon dotasyon yo genyen, e dotasyon sa a, li kapab sòti à l'intérieur de la primature, oubyen la primature kapab toujou antann li avèk le Palais national, antann li avèk ministè finans pou yo jwenn mwayen pou ba yo pou yo fonksyone. Byen antandi, lè m rive nan primati la, e sa fè deja 3 mwa, paske rive m rive, m te gen reyinyon avèk tout, ni komisyon, ni òganism ki depann de la primati, mwen mande CNDDR deja yon bidjè pou m gade pou wè kijan m ka finanse l. Bon, yo gen machin deja ke nou ba yo pou fonksyone. Byen antandi, yo te pote yon bidjè ki pa reponn a reyalite teren an ni ki travay y ap fè a tou. Mwen mande yo pou yo korije l e pou pote yon bidjè ki potab. E se a se moman la n a pral wè pou kijan nou pral rezoud pwoblèm nan. Byen antandi, gen anpil plent. Poukisa? Paske avan m vini, yo pa t genyen veyikil yo. Yo gen veyikil yo pandan mwen la a. E yo te konn ap itilize machin prive yo, yo mande pou te Leta te peye oubyen te lwe. Men malerezman, lwa sur la comptabilité publique genyen yon bann desizyon, yon bann fason ke w pa gen dwa depanse lajan. E bon, sa bay ti pwoblèm, men n ap awondi lèzang, n ap chita antann nou. Mwen gen plizyè reyinyon avèk yo deja, nou pale anpil deja. E n ap kontinye pale, n ap kontinye diskite jiskaske nou jwenn yon modus operandi pou nou rezoud pwoblèm. Petèt n ap pran yon lòt randevou pou n ka pale plis, paske n ap resevwa vrèman anpil kesyon pou ou. Tankou gwoup grefye sa yo ki se 40 grefye ki di ke yo nome nan lekòl majistrati lan, yo gen 24 mwa depi y ap tann lèt nominasyon yo, yo pa janm jwenn li. Bon, e grefye yo, yo nan dwa yo, e se pa yo menm sèlman ki nan sitiyasyon an. E nou gen yon lo pwofesè tou, e nou gen anpil lòt moun k ap travay nan lòt ministè, nou gen anpil kontraktyèl nan peyi a. Lòt jou, e fò n tande ke mwen te nan ministè dè spò, sa vle di, e la gestion du personnel de l'Etat ke m ap dirije, paske bon, premye minis lan se li ki chèf administrasyon piblik la, n ap adrese pwoblèm yo ofirammezi. E lotrejou, m te gen yon reyinyon avèk REMANA, se le Réseau des magistrats haïtiens, ki aprann mwen ke gen des substituts de commissaires du gouvernement e ki pa pèsevwa salè yo, sa fè yon bon bout tan. N ap adrese kesyon sa yo tou. Le ministre de la Justice est en train de travailler, du moins c'est tous les ministères et tous les autres institutions de l'État. Mwen mande yo pou yo fè yon envantè de tout dèt de salè ke yo genyen epi pou n adrese yo. Sa n pa ka adrese nan bidjè sa a ki sèlman rete 4 mwa pou l fini ane fiskal la tou. N ap adrese yo sou nouvo bidjè a, men n ap pouse tout ministè yo e tout lòt òganism dekonsantre.